Zanmi oditè k ap koute oubyen gade videyo sa a, mwen felisite ou dèske ou pran yon ti tan pou tande enfòmasyon ak priyè ke nou pral ofri ou sou zafè pèsekisyon. Anpil kretyen jene, yo priye, yo patisipe nan tout aktivite legliz. Men, malgre sa, gen yon espri latwoublay, yon fòs envizib ki kanpe an kwa pou anpeche w avanse. Ekonomi yo mare, mezon an tèt anba, kay la cho, kè pa kontan. Gen yon seri de bagay dwòl k ap pase nan lavi w, menm ou menm ou pa ka konprann, ni w pa ka esplike sa k ap pase w la. Menm si w ta eseye esplike yon moun, yo p ap janm ka konprann ou. Y a menm panse ke w pèdi tèt. Y a panse ke se fou w fou. Mwen genyen yon kesyonè pou ou. Gade si w genyen youn nan pèsekisyon sa yo. Èske genyen yon fanm oubyen yon nèg ki te fè kadejak sou ou lè w te piti oubyen pandan w te demwazèl la? Èske w te fè dilatasyon oubyen ou jete yon timoun nan jenès ou? Èske w konn wè nan dòmi ou ansent? Èske w konn wè nan dòmi w ap bay pitit tete? Èske w konn wè nan dòmi w ap akouche? Èske w konn wè ou genyen timoun avè w nan dòmi? Èske w toujou wè nan dòmi ou avèk anpil timoun? Èske w konn wè yon fi oubyen yon nèg vin ba ou yon bag nan dòmi? Èske ou konn wè moun vin ofri w yon bag nan dòmi? Èske kon w rete ou santi fò di gen yon bag nan dwat ou? Èske ou konn wè w ap marye nan dòmi? Èske w toujou wè yon nèg oubyen yon fanm k ap swiv ou nan dòmi? Èske ou konn santi kòmsi gen yon lòt moun ki kouche sou kabann nan? Èske ou toujou wè w ap fè sèks ak mari w oubyen madanm ou nan dòmi? Èske w konn wè w ap fè sèks ak pwòch paran ou nan dòmi? Èske w konn wè w ap fè sèks nan dòmi ak zanmi oubyen ak moun ou pa konnen? Èske w konn wè w ap fè sèks nan dòmi ak zannimo? Èske w konn wè w ap fè sèks nan dòmi ak moun ki mouri deja? Èske w konn gade pònografi, moun k ap fè sèks toutouni? Èske w konn fè mastibasyon? Èske w te fè sèks san ke w pa t marye? Èske w konn santi fò di gen yon moun oubyen yon espri envizib k ap swiv ou? Èske w genyen yon lanj gadyen k ap mache avè w? Èske w toujou tande yon moun k ap rele w? Èske ou konn tande yon vwa k ap joure w oubyen k ap pase w nan betiz? Èske w konn tande yon vwa k ap di w pou touye tèt ou? Èske w konn reve lanmè ak larivyè k ap desann? Èske w konn wè w ap janbe dlo sal? Èske w konn wè nan dòmi w ap benyen nan larivyè ak lòt moun? Èske w konn wè koulèv oubyen koulèv ap kouri dèyè w nan dòmi? Èske w konn wè nan dòmi w ap fè yon bagay sou ansyen bitasyon kote w te fèt la? Èske w toujou reve dife? Èske w konn toujou reve simetyè? Èske w konn ap reve moun mouri nan dòmi? Èske w santi gen yon lespri oubyen yon lanj gadyen k ap dikte w? Èske w konn tande yon vwa oubyen plizyè vwa k ap pale avè w? Èske w konn reve yon bagay oubyen yon zannimo k ap kouri dèyè w nan dòmi? Èske w konn reve yon fòs k ap peze w pou toufe w nan dòmi? Èske w konn reve yon lonbraj tou nwa oubyen yon fòs k ap kouri dèyè w nan dòmi? Èske w konn wè w ap manje oubyen w ap bwè nan dòmi? Èske w konn reve ou mouri oubyen w ap antere, y ap antere w nan dòmi? Èske w toujou reve ou tounen lekòl ankò? Èske w toujou reve w ap pèdi nan dòmi? Èske w toujou reve w ap fè yon wout men w pa janm ka rive? Èske w toujou reve w ap monte mòn? Koute byen sa m ap di w la. Depi w gen youn nan pwoblèm sa yo ki site la a, ou antrave. Ou bezwen delivrans. Ou te mèt te pastè oubyen madan pastè. Bishop oubyen madan bishop, pap oubyen lanperè, ou bezwen delivrans, paske espri sa yo p ap kite w avanse, fè pwogrè, ni mennen yon vi ki pèzib. Men sentòm ke w ap genyen nan lavi w si w gen youn nan pèsekisyon sa yo. Tout sa w antreprann se echèk, defèt, toujou a rekòmanse, tout moun mèt reyisi nan tranzaksyon y ap fè, men depi se ou, sa pase mal. Ou travay kon myèl, ou reyisi kon gèp. Ou pa ka kenbe zanmi. Moun ou fè byen toujou leve kont ou. Menm mande lanmò pou ou. Ti krik ti krak, ou fache. Ou prèske eksploze. Nenpòt ti bagay fè w mal, prèske touye tèt ou. Men menm toujou, moun toujou rann ou mal pou byen. Moun toujou apresye w, men se pou yon ti tan. Si w se yon jenn fi, nèg ki vin pale avè w, se mesye marye oubyen nèg ou pa bezwen. Demon yo fè w depanse lajan mal, kay doktè, lopital. Demon yo rale lajan w, fè w depanse lajan mal. Ou toujou wè yon bèl bagay pou achte, men lè w fin achte l, lè w rive nan wout, ou vin pa renmen l ankò, ni w pa gen tan pou pote l retounen. Jouk resi a pèdi, ou pa janm pote l retounen, ni w pa janm sèvi avè l. Ekonomi w mare, dèt, razè, ou touche gwo lajan, men w pa wè sa w regle avè l. Ou gen depresyon, blokaj ak tribilasyon. Gen moun, demon an gentan touye mari l nan jèn aj, oubyen madanm nan nan jèn aj, prèske san malad. Ebyen, si w gen kondisyon sa a, mwen pral priye pou w koulye a. Alelouya. M pral priye pou w menm. Alelouya. Tanpri souple, m ap mande w, pa fè priyè sa a si w ap kondwi oubyen si w pami moun. Men, de preferans, met antre nan yon chanm. Epi repete apre m. Di, Senyè, mwen devan nan moman sa a. Mwen mande w padon pou tout erè ki pase nan lavi mwen. Mwen mande w padon pou sa mwen fè ki mal. Mwen mande w padon pou tout fot jenès mwen yo. Senyè, m ap mande w nan moman sa a, gen pitye pou mwen. Senyè, fè m gras. Avèk le sang de Jésus, lave m, pirifye mwen, netwaye mwen, mete m nan kondisyon pou m fè sèvis pou ou menm. Mwen regrete antyèman pou tout sa m fè k pa fè w plezi. Men kounye a mwen pran desizyon m, Senyè, pou m sèvi w, pou m repanti mwen e pou m sèvi w an espri an verite. Senyè, mwen asèpte sakrifis sa. Mwen asèpte delivrans ke w ofri mwen e mwen reklame l nan moman sa o non de Jezi. Amèn. Mwen pral priye pou ou, pa priye, sèlman konsantre w pandan ke w ap gade videyo a, mete men w, mete men w swa sou aparèy la pandan ke m pral priye pou ou. O non de Jezi, o non de Jezi, kèlkeswa espri k ap twouble w la, espri k marye avè w la, espri k mare avè w la, espri ki reklame w depi w fèt, l antre sou ou. Yon vye espri k toujou ap abize w nan dòmi. Espri k fè yo fè kadejak, te fè kadejak sou ou. Espri k toujou ap pouse w vin kouche avè w nan dòmi. O non de Jezi, espri sa m kòmande w, ouvè zòrèy w m ap pale avè w. O non de Jezi, mwen kòmande w, mete w deyò koulye a. O non de Jezi, mete w deyò. Mete w deyò nan kò sa. Non de Jezi, mwen chase w. Non de Jezi. Èzili Dantò, vye Èzili Dantò, Èzili Freda ki marye avè w, ki fè moun ap, ki fè yo abize w depi w tou piti. Non de Jezi, m chase w, m chase w, chase w vye Èzili Dantò k toujou voye mesye marye, moun ou pa bezwen pou vin frekante w, pou vin nwi w. Non de Jezi. Deyò! Deyò nan kò sa! Deyò! Chase w! Mete w deyò! Mete w deyò! Mete w deyò! Non de Jezi, m kòmande w sòti! M kòmande w sòti! Sortez de ce corps! Sortez de ce corps! Sortez de ce corps! Au nom de Jésus! Espri sa k twò fò depanse lajan mal. O non de Jezi, m chase espri sa! M chase espri sa! Deyò nan kò sa! Deyò nan kò sa! Non de Jezi, mwen kòmande espri sa, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò nan kò. Ou pa gen dwa nan kò sa. O non de Jezi, ou pa gen dwa nan kò sa. Se te yon vye dyab rasyal k ap nwi w. O non de Jezi, m dekonekte w, dekonekte w avèk espri sa. Deyò nan kò sa. M kòmande espri sa, mete w deyò. M dekonekte w. Non de Jezi, lè w dòmi, se w pou reve ou nan syèl, se w pou reve w legliz. Ou pa dakò pou ap plede reve moun mouri. non de Jezi, mwen dekonekte w. Deyò nan kò sa. O non de Jezi. O non de Jezi. M deklare w delivre. M deklare w delivre. O non de Jezi. Deyò! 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 O non du sang versé de Jésus. Amèn. Amèn. Wi zanmi mwen, pou plis enfòmasyon, m ta renmen w konsilte mwen. Si w bezwen yon konsiltasyon prive, ou mèt rele mwen, m ap mete nimewo a, ou ka rele mwen, kontakte mwen, mwen fè konsiltasyon prive de prè e de lwen. Nou ka pale avè w nan FaceTime oubyen nan Skype, nou ka priye avè w e nou kapab ede w. Si w gen youn nan pwoblèm sa yo, rele nou, nou ka ede w pou brize fòs sa k ap konbat ou a, fòs sa ki rann lavi w mizerab la. Ke Bondye beni w o non de Jezi.